Pèp ayisyen, ret tèt frèt. Menm si bandi ap touye n pa mas. Pran l kòmsi l te dous. Parole du Premier ministre. Pèp ayisyen nou toujou kolonize. Leta boujwa, bandi yo se esklav domestik. Jij yo, avoka yo se esklav a talan. Nou wè de gwoup sa yo antann yo ki resanblan. Sa sanble. Pèp ayisyen, lapolis, se nou menm ki esklav dè chan wi. Ayiti se chan an. Si n pa sove diyite n, diyite n ap sove kite n. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Nèg yo vini ak zam pale.